Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Kouka la souriante ki rantre lakay nou jodi a avèk yon lòt souri, avèk yon pi bèl videyo. E kouwè l ye la, mwen nan wout, mwen prale èpòt, m ap kite Boston. Donk, gen yon bòn nouvèl ke mwen genyen pou nou. Mwen pwofite tou fè ti videyo a pandan m nan wout lan pou m ka pote pou nou. Paske se yon trè trè bòn nouvèl. A wi, c'en est une. Jis avan ke mwen ba nou nouvèl la, m ap mande avèk ou menm, ou menm ki ap gade m pou la premyè fwa, abòne avèk chanèl mwen an, nou p ap regrèt. Ou menm tou ki te abòne m pandan semèn nan, mèsi bokou. Mèsi anpil anpil. Se gras a nou menm ki fè mwen kapab rive la, donk mwen pa twò lwen pou mwen fè 1000 abòne. Toujou pataje videyo m yo, toujou envite 2 3 zanmi w vin souri avèk mwen, yo p ap regrèt. Mwen p ap pran anpil tan, kite mwen ba nou nouvèl la. Donk mwen menm mwen s on moun, mwen renmen pran pèn pou moun paske chak wikenn fini, se toujou s on kas tèt chinwa pou moun al travay le lundi. Anpil moun toujou ap plenyen fòk yo ta ogmante kèlke jou nan kalandriye a. Donk, men menm Kouka la souriante, mwen te pran des mesures nécessaires pou m te al fè demand lan pou nou oprè de enstans konsène yo. Ebyen, nòmalman, yo ajoute yon grenn jou. Mwen te mande 2 jou nan kalandriye a. Ebyen, yo ajoute yon grenn jou. Donk, m panse se yon trè trè bòn nouvèl. Ok, lè dimanch lan fini, lendi pou al travay, se tèt chaje. Wikenn lan twò kout. Ebyen, yo ajoute yon grenn jou ladan li, ki se repodi. Ou kòmanse lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch, repodi, epi lendi semèn nan kòmanse ankò. M panse se te yon trè trè bòn nouvèl e ke n ap apresye li, n a resi bat bravo pou mwen, paske anpil Ayisyen nou pa renmen ankouraje bon travay ke moun ap fè. M panse ke n ap ankouraje m pandan n ap envite 2 3 moun vin abòne avèk chanèl mwen an, ebyen m ap fè plis rechèch pou nou ankò. Se te Kouka la souriante, mwen espere ke bòn nouvèl sa a li te itil ou e ke n ap rewè ankò nan yon lòt ti videyo pou yon pi bèl souri, pou yon lòt bòn nouvèl ankò. Bye!